Ey, jodi a ou gen de chwa. Swa w asepte fè sa m mande w yo, oubyen m di Abi ou mande pou vyole m. Oh. Pa fè sa non madam. M ka pèdi djòb mwen e m ka menm mouri kite madanm mwen ak pitit mwen yo. Madam silvouplè pa fè sa. Bra bra. Ah bon? Ou pè mouri? Fè sa m mande w yo. Touche pou wè. On chat byen gra konsa. Madam, tanpri silvouplè. Tande sa m pral di w la byen. Demen si Dye ve, m ap fon jan pou m fè Abi fè w vin la. Pou kont ou. Mwen menm m ap kite pitit la lakay matant li pou m ka lib pou n fè tout bagay. La m ap resi dezobeyi patwon m. Dezobeyi m pou kisa Ashby? Wi bebe, li di konsa l ap resi dezobeyi w paske l vle m pou fanm. Hein? Se pa vre non patwon, m pa di yon bagay konsa non. Wi bebe, se pa premye fwa l fè sa non, lè w te voye l vin dèyè USB a, li te vle kenbe m. Yasby w son chyen menn! Pou kote m te ramase w, m pran w mete w travay lakay mwen epi w pa wont ou pa wè nan lòt moun pou wè nan madanm mwen? Non patwon, ban m eksplike w. Fèmen bouch ou la, malpouwont, engra. Abi, m ap wè si w pa ban m jistis mwen. Yasby di m kòman w t ap santi w si w ta wè yon nèg vle kenbe madanm ou? Patwon, m pou ryen wi patwon. Fèmen bouch ou, vòlè, kadejakè, bebe, bon m rele lapolis. Non cheri, ou pa bezwen rele polis, m ap jere sa. Patwon, mwen respekte w, mwen respekte tèt mwen, se pa vre. Ton rize, je chèch. Cheri, ou fè twòp tan a misye. M mèt al pran zanmi w pou ou. Oh, patwon. Woy, tout moun silans. Madanm mwen di m yon bagay, ou menm ou di m yon lòt pawòl. Pa gen pwoblèm. Kòman pa gen pwoblèm nan bebe? W ap kite l konsa? Se madanm ou wi l derespekte. Wi, pa gen pwoblèm. Tout bagay pral fini jodi a. Kòm mwen gen yon kamera kache andedan an la, m pral verifye. Kisa cheri? Wi patwon, al nan va. Bebe, sa vle di ou fè kamera plis konfyans pase madanm ou? Kamera yo konn bay manti wi, yo konn fè montaj wi bebe. Silans jis.